Medam mwen figi medam mwen yo fre, kè medam mwen yo kontan. Mouah! Merci bébé. Igualmente mami. Mouah! Kòman w ye chérie? Kòman nou ye? Kòman kò a ye? Nou tout anfòm, m santi nou anfòm. Medam, jodi an m gon bon nouvèl pou nou. M vle nou tout kè nou tout kontan. Kite m pale. M ap pale grenn pa grenn, aprè si nou deside poze kesyon, n ap poze kesyon. M te di nou, misyon nou gen pou fini, pa vre? Misyon nou fini. Paske m te di nou, lajan FPP a gen pou l tonbe. Nou gen pou n pa travay a moun ankò. M pa vle nou yonn pral travay. Kounye a nou pral chwazi travay a tèt nou paske m ka okipe nou. Ah bon? Sa va la. M pa konn kiyès nan nou k kontan non pou misyon an. Afè al mache kase pwent, gason, bagay. Nou pa nan bagay sa ankò pyès. Men avan tou, pa bliye, m gen yon misyon, yon bagay pou nou. M te prepare kite pou nou. Paske si ke kounye a mwen gen kòb pou m ede nou, pou nou pa pran lari an, m gen dwa ban nou sa ke m vle. Fon ti tann mwen, se lè m fin ban nou l n ap gen kesyon pou nou poze. Dakò? Pale avè m, di m sa k pase a menm. Ou byen di w kouzen, se pa paske m pral gitan konvèti la. Men m met sa nan tèt mwen, sa se plan m. Sa ka rive m fè l nan mwa desanm k ap vini 2021 an la a, 2022 tou, Non, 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 pa fè 2022. Non, an 2021 la, m panse ke tout bagay. Ok. Ou konprann, pa gen tan ankò. Monchè, ti dam m t ap pale w la, ti dam sa yo, sa menm nan m pa gen ankò dòt li ankò. Kiyès li la e? Ti dam m t ap di w lave men. Non monchè, ti dam m t ap di w lave men bagay sa, moun sa m pa wè. Yo menm, yo menm, gon nèg m tcheke anba, Lucas. Ou pa konn nèg sa. Yon patnè m gen avè w. Yon ti patnè ki gen ti cheve. Ti cheve swal. Ou ka wè misye men w pa konn misye. Yon ti patnè m gen avè w. Sonje mwen patnè sa avan yè m kanpe bò metwo a epi misye vin pase devan m nan epi misye ban m yon bèl salitasyon sa misye konn rekonèt mwen. Ou ka konn misye. Kounye a m pale misye ba, misye di m konsa fò m ta yon lòt nèg. Yon vye nèg ki sot andeyò papa. Pa di vye nèg. Alò nou menm non, nou pa di vye nèg. Bon, yon nèg kapital m ye la menm, yon moun ap pran yon moun andeyò menm. Non, pa fè sa. E m gen yon lòt malere ankò, yon lòt ti piti. Li te ban m non l wi. Èske m sonje non l? Li wo menm. Li rele sa. Li gen yon soum nan non l. Gasoum! Gasoum? Manzè fè m ba l yon kòb ankò menm. Gasoum. Gasoum. Bon, m pa konn si te konsa lè se vre. Ay se sa l te ban m pa ou konnen. Men lè w pale de Gasoum, se yon nonm k sot nan lagras wi. Li ta dwe bon wi. Enben, bon, sou kou yo ye isi. Manzè kontre avè m. Li di li renmen sant pafen sou mwen, sesi, kwèdèk bon. M ba l nimewo, m echanj nimewo, fè l pale avè m, sesi, kwèdèk bon. Ata jodi a m pa gen kontwòl li ankò. Depi. Bon, men, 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 depi wè moun nan pa pran kòb sou ou, ou pa gen dwa pou di moun nan vòlè. M ba l kòb wi. Ou ba l kòb? Aa, m fè yon randevou avè l. Se yon ti pakè, lè sa m pa konn si se bò lakay li m ta prale non. Men pakè a se bò lakay li m ye. Kounye a lè l rele m li di m ki kote m ye la. M di monchè m pa pre m sesi m kwè dèk bagay. Kounye a li di m non, o m wè w m pa. Kounye a li vin di m non. Li wè w vre? O li wè m vre. Li te sou pakè a. Kounye a li di m konsa o li gen yon ti pwoblèm nan dan, doktè l voye l achte bagay. M ba l 200 mil, m ba l 200 mil peso. E. Ou ba l 200 mil peso. 200 mil peso. Ou pa menm mande konbyen bagay la vann. M pa mande, oh. Kounye a m te di konbyen kòb ki ka fè sa. Kounye a lè m di konbyen kòb ki ka fè sa. Li di m konsa non, e bon, si li nan 150 mil peso, bon. Pou ke li gen 200 mil peso, m ba l 200 mil peso. M pa gen pwoblèm ak sa. Bon, Leon, pa fè, kounye a, bon, kòb sa yo, kote, kote avni demen an, Leon? Konsa w ap jete, gaspiye jenès ou, Leon. Monchè, se pou sa. Ki bagay li wè ba nou la? Mwen kè l kontan. Mwen kè l ozanj jodi a. Ou menm ki patnè sèjousi, ou ka di nou, ou ka ban nou ide. Wi. Ou patnè sèjousi. Yon bagay tèlman mistè, li misteryez wi bagay li. M sispèk sa. Wi, m te di nou m gen yon sipriz pou tout moun. M panse fè kè tout moun kontan, pa vre? Ok. Ou wè jodi an la, mwen m pa deside. Chak moun sèvi tèt. Chak moun pran yon grenn nan sa. Lè nou fin pran, ou konnen fè m prè. Lè nou fin pran, mwen menm m pral ban nou definisyon. Alò, se bagay sa ou t ap di nou an? Wi, m bay chak moun yon grenn. Mwen swaf, m ap pran dlo. Ou wè jodi a menm sèl vès m pa met nan tèt mwen, m ap bwè dlo. O o! Epi. Mwen pa manje bagay sa non mwen menm. Bon baz. Lètil. Bagay sa ou wè la, li pa janm prezante sa nan bouch mwen non. Nan, mwen menm depi se mwen k ba li l, se mwen k kòmande isi an. Men non, m pa janm met bagay sa nan bouch mwen. Jodi an, se mwen k ba li l. Se mwen k kòmande. Paske pa bliye, mwen di misyon nou fini. Chak moun pran grenn pou m bay definisyon l, poukisa m ba li l. Chak moun pran grenn. Men mwen pa manje bagay sa non. Woy! M pa vle fache avè nou non, m pa vle fache a pèsonn. Mwen ba li l chak. Mwen pou leve sèvi nou, m prè pou m fè sa. Leve men w. Ya. Pran l non. Fin mwen pran l. M pa manje bagay sa non, w ap manje l cheri. Men kòm manman baz bay li, kòm se manman baz, m oblije ap manje l. Mwen m pa manje. Non, w ap oblije, non, w ap oblije pran l. W ap oblije. Cheri, m pa vle fache avèk nou yonn. Pran l. Se sèvi m vin sèvi nou, pran l. Ou wè se mwen ki deplase vin sèvi nou. Ok? Ok? Kòmanse manje, lè nou fin manje l pou m di nou poukisa l la. Bon mwen, poukisa? M ba yon manje nou tout nèt, len ap gade lòt. M pa konn poukisa, nou ka ban m poukisa nou len ap gade lòt? M pa konn. Monchè, se pou sa m di w m pral bay Jezi rès la. Alò, moun yo toujou pran pretèks ke y ap bay Jezi rès bagay. Se pou sa m pral bay. Epi, si lontan m ap pale avè w, ou wè depi nan moman ke m te kòmanse ap esplike w sa, si toutfwa w te tande m, ou pa t ap gentan jete tout kòb sa yo, e ou pa t ap gentan, lè konsa w te gentan Gwo bagay legliz. Epi menn ankò lòt fi a m di w m te gen nan kay la menn. M pa vle site non l paske mwen depi w wè m te gentan kite yon moun m pa vle a site non l. Ah! Yo! Monchè. Bay Kris lavi l Leon. Bay Kris lavi l tande. Otrefwa bon ou wè otrefwa m kouche la, pandan m kouche lakay la se yon vizyon m fè se kòm mwen m avè l. Ou konnen depi m sot nan travay m toujou ap fè yon seri bagay m wè manzè se kòmsi manzè ap pale mal m fout manzè yon sèl souflèt menn nan dòmi an papa. Epi voup. E ou pa t konn fè sa deja? Non. Ou ka te konn bat li vre. Non, sa k pase? Non, mwen te ka toujou. Konnen depi moun ba ou menm. Non. Depi wè w nan fènwa ou jan m t ap di w la la. E zèv fènwa ou pratike wi. Sa k pase? Mwen te konn fè ti diskisyon. Paske manzè se yon moun m pa ka konprann nou menm. Ou wè, m pa di w gen yon dam ki te. Men ou pa ka konprann manzè. Manzè pa ka konprann ou. Se de, se konsa, ou wè, se sèl mwen moun ki nan Bondye, moun ki gen kè Bondye, ki tande lapawòl, ki enstwi, ki korije, ki ansenye, daprè 2 Timote 3 vèsè 16, 17. Se moun sa yo wi ki gen yon konpòteman ki respektye. Ou konprann? Aprè sa, li pa t fasil non. Ou p ap konprann li, li menm li p ap konprann ou tou. Yon bagay ki pou touye nou. Men non, nou pa di ke l ap touye nou, Non, m pa konn plase pou sa. Mwen pa, e sa m di nou, m te gentan di nou. Depi lajan FPP a tonbe, nou p ap travay a moun ankò. Sa vle di m gen mwayen pou m okipe nou kounye a m gen dwa pou m fè sa. M ap tounen avèk yon lasagna. Anben, fin manje l. On macaroni au gratiné. Tout ka dèyè. Men, c'est quoi ça? Fin manje l cheri, aprè m ap di w poukisa l bon. Dakò cheri? Premye fwa wi manman baz ban nou. Cheri, mwen se sa k fè m di nou sa, fin manje l. Ou wè jodi an menm sèl vès m pa met nan tèt mwen. Nou konnen m toujou renmen sou koulè m, jodi an m pa vle fache, m pa vle sou emosyon. Non, m pa gen kontwòl manje w la non. Non, manje l. Mwen manje. Non, m pa gen kontwòl li. Non, fè m gen kontwòl ou. Manman baz, mwen manje. Non, fè m gen, non, fè m gen kontwòl ou. Fè m gen kontwòl ou. Wi cheri, fè m gen kontwòl ou, ok? Mwen bay manje a pou manje, fòk ou sipoze manje l. Pa fè m bagay konsa. Pi gwo fè m fache nou wè jodi an, yon vè dlo k lan men m. M pa gen sèl vès lan men m, dakò? Fin manje l pou m ba ou kisa? Fin manje l, ok. Dakò, se ou m ap tann. Men ou ka chita lakay ou ye. Oh, ou Nou vle m chita? Etranje. Ban m chita. Non, manje m nan poko manje non. Kòm se chita nou vle m chita kounya. Ban m chita pou m wè nou. Wouyy, men manje manman baz ou. Fin. Manje non, ou menm m ap tann wi. Ya, manje. Fòk ou manje. Non, li p ap jete non, tout ap manje. Mwen pa ba li pou jete. Se pou nou manje l pou m bay definisyon manje a, pou m di nou poukisa m ba li l. Obligasyon pou nou manje l. Ya. E si m pa ka manje ankò? Non, fò manje l. M pa kapab ankò non. Gade m depi m pa bay sa pa kouche nan bouch mwen. Non, fè nou manje l. Fòk nou manje l. Medam, manje pase manman baz di se. Nou konnen manman baz kòmande isi a. Manje, manje, manje. Monchè, ah. Men, men, pa fè sa non. Lè w pale konsa, w ap di moun depanse tout kòb sa yo, epi se pa yon sèl, kòman te di m, grasoun? E pa yon sèl grasoun ki pran kòb ou. Oh, bon m di ti dam nan, son, kòman ti dam sa, premye ti dam nou lave men an, manzè manje kòb mwen. Men, m pa ba w manti, ou wè zam nan, ou wè, m te pa tire l vre, papa. Ou ta pa tire l? Oh! Kounye a ou ta fè plis peche toujou. Ou jwenn li. Yo jwenn li. Sa ka rive m pale a nèg la, m pa konn si te miche. Nèg li genyen an, paske ou konn depi nèg yo sot andeyò. Bon, kòm mwen m pa konn kote l rete tou, ou konprann. Men jou m ta jwenn li, menm si m pa ta kase pye l, ou konnen isi lwa yo pa renmen. Leyon pa fè, pa pale de sa. Men avèk jan w ap di m la la, sa vle di ou menm kòb a FFP pa w la. Oh! Ou gaspiye l. Ou wè kòb a FFP sa a? Ni m pa voye l Ayiti. Ni m pa fè anyen avè l, kòb la pase, se kòmsi m te ka di w yon gwo lapli, yon gwo tanpèt. Ou wè medam, ou wè manje sa m ban nou jodi an. E sa fè ke m fè nou tout vin jwenn mwen, chita lakay mwen pou m ban nou manje a. Paske rezon ki fè m ban nou manje a lakay mwen, se paske m ka okipe nou. M te di nou depi lajan AFPT a tonbe, nou pral ouvè yon, sa k pral ouvè yon studio pou nou chita, pou nou viv, pou m jere nou jan m dwe jere nou. Wè chak kote nou va wè you òldòg reprezante, nou menm sin sa nou pa gen dwa janm pran gason. Se rezon sa k fè m ban nou manje. Manje sa nou an ban nou manje. Chè. Antouka Leon m pap rete non. Ou pap rete? M prale, m prale. Jou an nan sa m te vin pou nou. Sa vle di nan kèlke jou la m pral envite w nan maryaj. Sa vle di gen anpil bagay ke w ap ka fè w konnen yo pou koze m. Sa vle di mwen avè w fòk n abiye menm jan jodi. Sa k pase m konnen nou menm, nou menm depi moun fanmi nou n al nan maryaj pa gen anyen n ba nou se kanbiz nou ba l al fè. M pa nan bagay sa non papa. Tande, tande. Non. Men se ou k pral responsab maryaj la. Mwen responsab men m pa nan, m pa nan bay moun manje. Ou konnen papa m pa isi. M dakò. E se ou k pou bay moun yo manje, se ou k pou resevwa moun yo pou mwen, moun k ap vin sot wo yo. Avi sa, ban m yon bagay. Ou mete avi sa pastè a wi. Pastè Moïse m tande w konn ap pale a. Ah wi, oh, e pastè a k ap fè maryaj la, l ap la. Menm ke miche pa ka vini. L ap la, l ap vini. Non, e pa nan maryaj ou a tou. Menm ke miche pa ka vini, miche mèt voye yon moun fè vin priye avè m nan 2021 an. Ah. M ap gentan bò lè a. Menm ke miche pa ka vini. Ah bon m di w m ap konvèti. Bon, ou te dwe fè l alenstan menm. Tande, ou mèt tan, yo pa konn fòse moun konvèti. E mwen k ap pran desizyon m. Bon, m pa t konn pale bagay sa yo avè w. Si w wè m di w m ap fè sa, m ap fè sa. Sa vle di ou repanti deja? Ah, monchè, men. Depi w wè m di w m ap fè sa, m ap fè sa. Ou mèt avize sa miche epi mwen m ap di w kòman tout bagay ap tounen. Ebyen, pa gen pwoblèm non, Leon, ann ale non. Ki pwoblèm nou la? Ann ale. Kòman nou pa gen dwa pran gason non baz? Sa sa vle di? Ki fè m di nou pa gen dwa gason?